Yo, JP, men kay misye. Misye dwe m kòb mwen. Chak kou misye ban m kòb la, misye pa janm vle ban m kòb la. M konnen se ou menm ki alèz nan lakou a. Ou menm m ap voye ale kòb la. Mwen m ap ret tann ou laba. M ap jere w wi. Lè m rive sa pou m fè. M ap jere w men ou mèt al jwenn misye men. Al bay misye pawòl mwen pou misye ka ban m kòb la. Chak lè m vin lakay misye, misye anndan, misye toujou di, di l pa la, di l pa la. Misye ap mawon? Misye ap mawon, misye ap mawon. Si m wè l anndan tou, di l ou rele w. Ou rele m, depi w wè l anndan, rele m. Depi w wè l anndan, rele m. Rele m sèlman. Depi l anndan. Ok. M ap jere, ou mèt tann mwen. M ap jere tout bagay. M ap tann ou. Black. Oh, sa k gen la menm? M pa di m ta vin lakay ou. Pase chita la non menm. Manje m ap manje la menm. Ou ap manje? Ou pa wè m p ap manje menm. E sa fè mwen vin lakay ou. Ay, mwen, ba, mwen nèg pa ka grangou menm. Oh, e sa. M bliye si m t ap vin la menm. Sa m pa te manje pou mwen. Manje a. Oh, pran nan sa? Yo, kote w sot la menm? M wè w bouke menm. Non, m deyò menm. Sa k fè w menm? Manje a bon wi. Sa bon. Li bon anpil wi. Yo, m anvi gen yon pawòl menm. Ou genlè jennen men nou mèt pale men. Ou konnen kolòn ou ye men. M gon moun k ap tann mwen deyò. M pral di nou yon bagay. Enben, ale m ap tann. Ou pa rete non m ap tann ou la wi. Paske m te vle beze. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Li pa la. Li pa la? Li pa la.